Notre Dieu et encore jamais son amour ne s'endort. Ebenezer, Ebenezer, jusqu'ici l'Éternel nous a secourus. Aprèmidi a, se yon plezi, se yon kontantman pou nou antre lakay ou, pou nou salye w. Nou salye w dans le nom puissant de Jésus-Christ ki te mouri sou bwa Kalvè a, k ap viv au siècle des siècles. Emisyon an antre lakay ou, kèlkeswa andwa ke ou twouve w, kèlkeswa lye ke ou twouve w, kèlkeswa pozisyon ke ou twouve w, nou salye w. Kèlkeswa nan aktivite ke ou ye, nou salye w. Nou wè gen 17 liv pwofetik, ebyen nan 17 liv pwofetik sa a, nou jwenn 5 pwofèt majè. 17 liv pwofetik, nou jwenn 5 pwofèt majè. E nou jwenn 12 pwofèt minè. E lè nou pale de pwofèt majè e pwofèt minè, se pa dèske y ap pale de otè, de gwosè. Non, se pa de sa y ap pale. Yo plis fè l yon fason pou kapab konprann, pwofèt ki ekri plis liv, plis chapit la, ebyen yo ba li le non pwofèt majè. Sa ki ekri pi piti liv lan, ebyen yo rele l pwofèt minè. Nan pwofèt majè yo, se 5 pwofèt majè, n ap aprann yo avè w, epi n ap voye w pou kapab al aprann rès yo à la gloire de Dieu. Nou wè se pwofèt Ezayi. Pwofèt Ezayi se yon pwofèt ki ekri anpil chapit nan Bib la. Li ekri yon total de 66 chapit ki kontyen an total 66 liv Labib an swa kontyen. Ebyen nou jwenn Jeremi. Jeremi se yon pwofèt majè, ebyen Jeremi ekri yon total 52 chapit nan pati a. Nou jwenn Ezekyèl. Ezekyèl se yon pwofèt majè, ebyen li ekri yon total de 48 chapit. E nou jwenn ankò Danyèl, se yon pwofèt majè, li ekri 12 chapit. Nou jwenn Oze, se yon pwofèt majè, li ekri 14 chapit. Apre sa, tout rès pwofèt yo, se son de pwofèt minè. Gen nan yo ki ekri 3, 4, 5, 6, 7, 3, 4, 5, 2, 3, yo rele yo pwofèt minè. Bondye beni w, m kwè ansanm n ap aprann. Se pou sa nou pran desizyon pou nou kapab ale dousman, pou nou kapab aprann a la glwa de Dye. Les épîtres, katriyèm pati a nou wè Apocalypse, ki en total 27 liv. 4 levanjil, Matye, Mak, Lik, Jan. Actes des Apôtres fè 5 liv. Nou wè les épîtres, ebyen nou jwenn 21 epit ki mansyone nan Nouvo Testaman an, plis Apokalips, bay yon total 27. Nan 21 epit sa yo, nou wè ke apot Pòl ekri yon maksimòm nan epit sa yo. Nan epit apot Pòl yo, apot Pòl ekri 13 epit nan 21 epit lan. Ebyen, nou pral aprann yo ansanm. Dakò? N ap fè yon ti kout pye dèyè pou n ba w kèk detay sou 4 levanjil yo. Amèn. Ebyen, nou wè, premye levanjil la se Matye. Matye, li prezante Jezi Kris kòm wa. Liv sa ekri anviwon 50 aprè lanmò de Jezi Kris. Mak. Mak, se Mak menm ki ekri liv sa a, li prezante Jezi. Ebyen, liv sa a ekri anviwon 68 aprè lanmò de Jezi Kris. Nou wè Lik, Lik, li prezante Jezi kòm lòm. Liv sa ekri anviwon 60 aprè lanmò de Jezi Kris. Nou wè Jan, otè a se Jan. Jan prezante Jezi Kris kòm Dye. Liv sa ekri anviwon 85 a 90 aprè lanmò de Jezi Kris. Actes des Apôtres, otè a se Lik. Ebyen, Actes des Apôtres, daprè rechèch ke nou fè, yo fè nou konnen ke se yon swit twazyèm evanjil selon Lik lan. Ebyen, otè ki ekri travay ou dimwens Actes des Apôtres, se Lik. Nou konn byen kiyès Lik te ye. Ebyen, nou wè, liv sa li ekri anviwon 60 aprè lanmò de Jezi Kris. Les épîtres, nou wè 13 epit, jan m te di deja, apot Pòl ekri, nou pral aprann yo ansanm a la glwa de Dye. Nou wè Women, se liv ke apot Pòl ekri. Women ekri anviwon 56 aprè lanmò de Jezi Kris. 1 Korentyen, liv sa a se apot Pòl ki ekri l, liv sa a ekri anviwon 56 aprè lanmò de Jezi Kris. Nou wè 2 Korentyen, liv sa a se apot Pòl ki ekri l osi, li ekri anviwon 57 aprè lanmò de Jezi Kris. Galat, liv sa a se apot Pòl ki ekri l, liv sa a ekri anviwon 50 aprè lanmò de Jezi Kris. Efezyen, liv sa a ekri anviwon 60 aprè lanmò de Jezi Kris. Filipyen, liv sa ekri anviwon 60 aprè lanmò de Jezi Kris. Kolosyen, liv sa ekri anviwon 60 aprè lanmò de Jezi Kris. Sèke pa bliye tout liv m ap site la yo se son de liv apot Pòl ekri, e liv apot Pòl pa ekri yo, m te di w se te 5 liv. E 5 epit, non, se te 8 epit apot Pòl pa ekri, m kwè ke ou pral aprann yo ansanm avèk nou, a la glwa de Dye. Nou wè 1 Tesalonisyen, liv sa ekri anviwon 50 aprè lanmò de Jezi Kris, 2 Tesalonisyen ekri anviwon 51 aprè lanmò de Jezi Kris. 1 Timote ekri anviwon 64 aprè lanmò de Jezi Kris. 2 Timote ekri anviwon 57 aprè lanmò de Jezi Kris. Tit, liv sa ekri anviwon 65 aprè lanmò de Jezi Kris. Filemon, liv sa ekri anviwon 60 aprè lanmò de Jezi Kris. Se 13 epit apot Pòl ekri ke nou sot site la yo ba ou. Nou ba w lè detay, ki dat yo ekri, kòman, nan, byen ke nou poko di w nan ki sikonstans yo te ekri, avèk ki pèp chak lèt yo te adrese, men nou konnen ke nan pwochen videyo n ap pote yo pou ou, a la glwa de Dye. Lòt epit yo. Lòt epit yo, sa vle di lòt epit ki pa epit apot Pòl. Jan m te di nou deja, si n pa di epit, nou kapab di lèt. Lòt epit yo se Ebre. Ebre se yon epit enkoni. Anpil rechèch, li pa ka dekouvri egzakteman ki otè ki ekri l, non otè a pa mansyone. Men nou konnen pa, se pa pou se pa Lespri de Dye ke lezòm pale. Epit de Jak, se Jak ki ekri liv sa a. Epit sa a ekri anviwon 45 a 50 aprè lanmò de Jezi Kris. 1 Pyè, 2 Pyè. Otè a se Pyè ki ekri yo. De liv sa yo ekri anviwon 65 a 66 aprè lanmò de Jezi Kris. Epître de Jean, 1 Jan, 2 Jan, 3 Jan, se otè Jan. Jan se li menm ki te ekri Evanjil selon Jan. Li vini la l ekri 3 epit e se menm Jan sa a ki ekri liv Revelasyon ou dimwens Apokalips. Liv sa a ekri anviwon 85 aprè lanmò de Jezi Kris. Epître de Jude, otè a se Jid. Lèt sa a ekri anviwon 68 aprè lanmò de Jezi Kris. Nou wè Revelasyon ou dimwens Apokalips. Otè a se Jan. Liv sa ekri anviwon 95 aprè lanmò de Jezi Kris. E m te di w kiyès Jan ki ekri Apokalips la ye. Se menm Jan sa ki te ekri katriyèm liv nan kat liv evanjil yo. Se li menm ki ekri twa epit ke m sot site la yo, 1 Jan, 2 Jan, 3 Jan. Ebyen, li ekri dènye liv la ki sinifi l'aboutissement de toutes choses, ou dimwens m ta di finisman. Ebyen, se Jan ki ekri liv sa a. Men piske gen yon sibdivizyon ki fèt antre lè liv, nou jwenn Evanjil, premye levanjil, nou jwenn Jan ekri yonn nan liv sa yo, Les Épîtres, li ekri twa epit, Apokalips. Alò, se te yon plezi pou nou te rantre lakay ou, pou nou te pote emisyon sa ba ou. Patisipasyon w ap fè m byen. Pa bliye ede nou pataje l. Mwen pataje l avè w, mwen rantre lakay ou pou m pote l ba ou. Ebyen, pa sispann fè sa. Pataje l avèk yon lòt, yon zanmi, yon frè, yon kòlèg de travay, yon kòlèg de lekòl, yon kòlèg de legliz kèlkonk. Fè sa, e m kwè Bondye p ap manke pa beni w. Alò, chanèl sa a, w ap jwenn fòmasyon biblik, w ap jwenn adorasyon sou li, w ap jwenn predikasyon sou li, w ap jwenn anpil bagay ki kapab ede w grandi dan le Seyè. Mwen swete ke Bondye beni w, ke Bondye fòtifye w, ke Bondye toujou kontinye ede w a mache d'une manière digne de l'évangile. Se te frè Emmanuel ki rantre lakay ou. Bondye beni w abondamman.